Silvouplè fanatik yo, n ap mande ou kapab pase sou chanèl Lavi Pam TV a epi pou abòne, kite yon kòmantè, like, pataje videyo. An m ap di nou, mwen konnen ke peyi a gen anpil pwoblèm mizè, Bon, si te gon lòt bagay ki pi plis ke pwoblèm, se li nou t ap mete nan plas sa. Men sa m vle di nou, pèp ayisyen an, m ap di nou yon bagay jodi a. Lavi Pam TV. Lè m te pran desizyon pou m ekipe peyi a, m pa t pran desizyon pou m te mete ekipman pou fè wout lakay pa m. M te pran desizyon pou te fè wout lakay pa w. E poutan, e poutan. Lavi Pam TV. Lè m rive pou m jwenn livrezon rès ekipman sa yo, gon sèl bagay ki leve nan peyi a. Gen moun ki rele l peyi lòk. Chak moun ba l on non. Pèp la, m ta renmen nou gade gwosè ti rès la. Non, sa se ti rès la, ti rès ekipman yo wi. Ti rès la wi. Pran tan w gade videyo a, men ti rès la. Men ti rès ki t ap voye prezidan ale a, men ni, men ti rès la. E yo tiye yo pou ti rès la. Men nou goumen. Nou fè rezistans. Nou ret kanpe. E poutan yo te di se Jovenel ki pwoblèm nan. Ok, ann gade. Nou la, paske nou te konnen ti rès la se pou ou l t ap ye. Mieux vaut tard que jamais. Apre 2 zan 10 mwa, izin yo rive. Pèp la, si w estime ke li te pran tan, men m ap di nou, bon bagay toujou pran tan pou yo fèt. Toujou pran tan. Izin sa a rive pou ale nan depatman Sant. Gwo teknisyen yo, gwo save yo pral konnen egzakteman sou ki rivyè ke l ap enstale. Tande wi, fanatik yo, tande. Gen moun ki di ke gon rivyè ki rele rivyè Wasèk, se m kwè se la ke Estrella gen enstalasyon pa l jodi a. La, l ap pi bon pou izin sa enstale. Men gen moun ki pale de rivyè Gaskòy. Sa vle di, gwo save nan ministè travo piblik pral konnen egzakteman ki kote izin depatman Sant lan pral enstale, ki pou fè e materyo de konstriksyon, nou vle pale de sab ak gravye, e pou asfat fèt pou depatman sa. Ayayay, mesye prezidan Jovenel Moïse. Se pou sa yo touye prezidan. Men ni di m, èske Ayiti ka mache jan l ye a? Èske Ayiti ka avanse jan l ye a? Lavi pa m, touye prezidan. E tande ki sa prezidan t ap di. Sa se bagay ki ta bon pou peyi a. Men nèg yo oblije detwi lavi l paske nèg yo pa vle peyi Ayiti avanse. En. Se bagay sa, dèfwa lè n ap pale moun di se politik. Ok, ebyen si pou n pa pale sa k ap pase nan peyi nou, si nou pa, pou n pa mande solisyon pou peyi nou, pou kisa pou n mande l? Pou n mande l pou Repiblik Dominikèn, pou n mande l pou Brezil, pou n mande l pou Kanada, pou n mande l pou peyi Etazini, poutan nou menm n ap soufri. Èske nou wè l bon konsa? 1. Prezidan se nan byen peyi a l t ap pale, se pou byen peyi a. N ale nou kite mèsenè yo vini, yo fini avèk prezidan an sou yon palè. Kot sekirite yo? 1. Kot sekirite yo? La kounya nou vle di m se kounya bagay la bon. Antouka pataje mezanmi.